Bonjou mesye, kòman nèg ye? Bonjou mesye. E ou sou mikwo Totwa Show, jodi an la, ou nan liy, w ap retounen Ayiti sitou gras ak yon vòl imanitè. Èske w ka fè yon ti pale nou de ou, de eksperyans ou nan peyi Chili? Bon, monchè, nan peyi Chili, byen ke se pa lakay nou. Ok. Nou te vini avèk yon objektif. Bon, nou pa rive atenn objektif la. Donk Chili an pou ou l pa konble atenn ou? Non. E piske nou pa rive atenn avèk objektif la, nou oblije tounen lakay. Paske lakay, kèlkeswa jan sitiyasyon ye, n ap viv kanmenm. Ok. Paske nou pa gen egzijans lè nou lakay. Nou se sitwayen peyi a. Nou pati, nou kite kay nou, nou kite fanmi nou, nou kite tout bagay. Ok. Nou vin viv nan yon peyi etranje. Bon, jisteman, nou wè sa pa bon. Nou oblije kite l. Paske lakay se lakay. Lakay se lakay. Ok, men konbyen tan ou genyen depi w ap viv Chili ou menm? Bon, mwen gen 3 zan. 3 zan. Ou t ap viv pou kont ou, an fanmi oubyen? Pou kont mwen. Madanm, pitit? Madanm, pitit Ayiti. Ok. Moun ki bò w ye? Mwen se moun komin Ans Wouj. Komin Ans Wouj. Ok, komin Ans Wouj se zòn Gonayiv, se sa? Gonayiv, Gonayiv. Gonayiv, ok. E donk, via eksperyans ou fè nan peyi Chili, e kisa w, kòman m te ka di sa, kisa w atrape de bon lè w rive Ayiti ke w pa t genyen avan lè w t ap vin Chili, ke w di, jodi an pou di tèt ou, ou pral sèvi avèk eksperyans sa yo, ebyen pou w kreye, pou w fè yon transfòmasyon nan ou menm? Monchè, fòk m di w byen, moun ki te soti Ayiti a, e pa li k ap tounen la ankò. Se yon lòt moun k ap tounen. Nòmal. Monchè, se youn nan pawòl m renmen, chak Ayisyen k di m sa, m santi m renmen, paske nan lavi, chak eksperyans sipoze fè w vin grandi, li sipoze fè w vin. Ya. Nou pale pèdan, Ok. nou ganyan kanmenm. Toutafè, paske w aprann. Ya. Ok, donk ou menm jodi an la w ap tounen, ou gon altènativ lè w rive, e kòman m te ka di sa, pou reprann ou ekonomikman palan? Bon, jisteman, menm kan, paske nou fè 3 zan deyò, 3 zan, bon, nou, defisi nou fè, nou pa kab repare l. Paske nou fè defisi. Wi, nou fè defisi kanmenm. Bon, lè w pale de defisi, se kòb nou depanse pou nou vin Chili an, oubyen defisi nan ki sans? Eksplike nou sans defisi an. Monchè, pou mwen menm, m pa konn pou lòt yo. Ok. Pou mwen menm, sa vle di, mwen detwi tèt mwen pandan 3 zan sa a. Ok. Paske m reyalize si te lakay m te ye. Ou t ap fè plis pwogrè. M t ap fè plis pwogrè. Ok. Donk kisa w te konn fè, kijan w te konn fonksyone Ayiti avan w te vin Chili? Bon, lè m te Ayiti, m te konn fè lapèch. Ok. M te konn fè lapèch, mwen fè chapant marin. Ok. Chapant konstriksyon, e m fè mason tou. Ok. Jisteman, m wè si m te lakay, m t ap pi byen viv. T ap fè plis pwofi. Donk, men, alèd de pwofesyon sa ou di m la, m konnen isit Chili, e moun fè kòb wi nan pwofesyon sa. Ou pa t jwenn chans travay sou pwofesyon sa yo? Monchè, m pa t jwenn chans, paske mwen te gen yon nesesite pou m te gen papye. Bon, m pa gen, se papye pou gen pou travay. Waw, sa se youn nan faktè ki, m te ka di ki sèvi kòm yon baraj pou Ayisyen, kesyon papye nan peyi Chili. Ya, ya. Ok. Ya, men, fòk m di sa, m pa ka pale mal de peyi a. Ok, donk an tèm denfrastrikti, lè w ap gade l ou wè konparativman Ayiti, kijan w wè Chili ye? Bon, bon, fòk m di w byen, e si m ap pale, premye bagay m soulinye nan peyi a, premye bagay m tire de leta peyi a. Polisye yo, polisye yo trè janti. Ok. E m pa vizite lòt peyi non, men pou Chili. Pou Chili paske la w fè eksperyans. La m fè eksperyans, men polisye yo trè saj, monchè, anyen a di. Sa vle di se tou, se yon mesaj ou tou voye bay PNH la, de nèg k ap britalize moun, kòmsi polisye ki pa konn jan pou yo pale a moun, jan pou yo trete moun, lè gen kèlkeswa sikonstans lan, ou tou voye yon mesaj ba yo. Ya. E mwen menm m tou voye yon mesaj tou bay Leta ayisyen tou. Ok. E pou yo panse pou yon lòt altènativ. Chanje fizi yo depòl. Wi, paske nou se Ayisyen, pou yo sispann fòse nou pati kite peyi a. Donk, lè w fèk, dènye kesyon m ap poze w, lè w fèk ateri Chili, lè w ap gade enfrastrikti ki gen Chili, lè w ap gade kouran 24 sou 24 la, lè w ap gade modènite transpò an, donk, kisa w di tèt ou de Ayiti, sitou vizavi de dirijan nou yo, kisa w di tèt ou? Bon, monchè, pou mwen menm, sa vle di, devan Chili, bon, Ayiti poko ap viv. Ayiti poko nan prent pen peyi. Wi, wi. Men piske se lakay mwen li ye, Trè byen, trè byen. Kèlkeswa jan li ye, kèlkeswa jan sitiyasyon an ye, m oblije tounen lakay. Ok. Paske tè pa m nan, patri m nan, pa gen moun k ap fè m kite l. Monchè, ou pale wi menn. Sa vle di jodi an, daprè ou menm, gen anpil bagay Leta ta sipoze fè ki toutafè nòmal, ki se de bezwen de baz nan sosyete a. Jisteman, m gen pou m bay patisipasyon pa m tou dabò. Kòm sitwayen, trè byen. Kòm sitwayen. Paske jan nou te konn pran bagay yo, nou pa pral pran yo konsa ankò. Ok. Paske moun ki bò kote nou yo, n ap fè fòmasyon pou yo. Ok. Jisteman, jan yo t ap viv la pou yo pa viv konsa ankò. Ok. Pa egzanp, fatra, eksetera, kounye a la pou yo gon jan pou yo kondwi. Trè byen, sa vle di jodi an la, yon nèg tankou ap kanpe pipi nan lari, fin bwè ji an, lage po a nan lari an, ou menm. Si yon po sirèt oubyen lanmò, e si w pa jwenn yon basoul, ou dwe mete l nan pòch ou. Foure l nan valiz ou. Mete l nan pòch ou, ou konn basoul pou lage l. Trè byen, trè byen. Non pa w se ki, se kòman? Mwen menm se Petit Homme Michelet. Pestor Michelet. Petit Homme Michelet. Petit Homme Michelet. Ya. Dakò mesye Petit Homme, se te yon plezi pou nou te fè ti koze avèk ou sou mikwo Twotwa Show. Deja nou swete w bon vwayaj. Epi bon retou. Bon kouraj tou, ou menm ki rete nan Chili. Pa gen pwoblèm, nou rete la pou nou akonpanye popilasyon an. Tout fwa nou kapab paske nou menm tou, e nou gen nostalji, nou sonje lakay tou. Nou byen remèsye kominote ayisyèn nan k ap viv nan Chili a. Ok. Paske gen anpil nesesite nou te genyen, yo ede nou. Trè byen. Paske se yo menm ki ede nou batay. Non, mwen menm m fè sa m kapab, paske m anbasad nan tout tan ap fè vwa nou rive lwen. Se nou menm ki ede nou batay pou nou rann rèv nou an konkretize. Ok. Bon, jisteman, byen a di, si m parèt Ayiti jodi a, m ap fyè de tèt mwen paske kominote pa m nan, li ede m pou m rive la, paske m pa t gen posiblite m te tounen lakay dabò. Ok. Vwa pa w sèlman san kontribisyon laprès, jounalis yo, mwen menm pèsonèlman, ou pa t ap kapab. Nou pa t kapab. Trè byen zanmi m, mèsi pou rekonesans ou anvè nou epi yon moun. Mwen t avanse, mwen t avanse. Mwen m pa kache pa m kite madanm pitit, madanm nan pa vle ale, mwen m di jan l ye jou ke Sa vle di ou kite madanm ou isit a pitit? Ak tout pitit, m di peyi m se peyi m li ye, se lakay mwen pou m ale. Sa vle di yo menm yo pa deside ale? Yo menm yo pa deside pou y ale, mwen toujou di lakay se lakay. Se lakay. Konbyen tan w genyen depi w ap viv isit mon frè? Mwen gen 5 ane depi m ap viv Chili. 5 an depi w ap viv Chili. E jan m toujou di l, mwen menm Jocelyn Sainvilus, atravè de lemisyon Jenès Viktim, m konnen se pa tout moun k ap viv Chili swa k ap mal viv jan anpil moun ta vle fè konprann. Men ou menm kisa k eksplike chwa sa a? Aprè 5 an ap viv Chili kite madanm ou pitit ou pou al Ayiti, kisa k eksplike chwa sa a? An en mo. Monchè, pwoblèm ki vin pase, se akoz de kowona. Aktyèlman la, pandan se tan m ap pale ansanm avè w la, mwen gen 6 mwa depi m met yon jou travay. Ok. Jiska no jou pandan m ap pale ansanm avè w la, epi mwen di Ayiti l ye. Ayiti l ye? Wi. Sa vle di ou panse lakay ou, bagay ou ap plis kòrèk? A monchè, lakay mwen m p ap peye bil, m p ap peye anyen. Ok. Donk lakay ou p ap peye anyen, lakay se lakay. Lakay se lakay. Paske m konnen isit lan la, ou gen televizyon an, fò w pran kab pou li, pou w gade l, ou konprann, fò w peye bil entènèt, bil kay chak mwa, sa vle di se rezon sa yo ki eksplike ou menm ou deside tounen Ayiti. Ayiti m p ap gen ti pwoblèm bagay sa yo. Ou wè sa m di w la? Ok, ok. Ki kote w sòti Ayiti ou menm? Mwen soti Plato Santral. Ok, Plato Santral. Donk, kisa eksperyans ou nan peyi Chili aprè 5 an vle di? Bon, monchè, pou m ka byen esplike w, mwen te vin Chili, mwen te met nan tèt mwen, mwen di m ap travay pou m ka rekòlte yon bagay pou lè m retounen pou m ka viv sou li. Ok. Men gras a Bondye, mwen rekòlte sa m te bezwen. Sa vle di la a, se sa m ap di, monchè m bat bravo pou ou, sa vle di ou menm ou se yon moun ki atenn objektif ou. Atenn objektif. Sa vle di a objektif ou te vin Chili an, li konble, li konplètman konble. Li konplètman, mwen prè pou m al viv lakay mwen. Pou al viv lakay ou. E pou m al travay ak tèt mwen. Sa vle di kontrèman a sa anpil moun ta panse ki patisipe nan vòl imanitè, se pa sa ditou, lè w rive lakay ou, monchè, jan yo gade w isit lan, se pa konsa yo pral gade w Ayiti parapò ak altènativ ke w genyen. Se sa? Ok. Ou di m ou sòti nan zòn Plato Santral, se sa? Ok. Donk, plan batay ou se lè w rive, al fè biznis ou pou fonksyone. Al fè biznis mwen, al fè gadinyay mwen. Trè byen, paske jodi an la, via eksperyans ou fè nan peyi Chili, nou wè pa gen so metye, se kòb ou bezwen fè, depi ou jwenn mwayen pou fè kòb, ke w fè kòb. Ya, kit ou te nan peyi blan, kit ou te an Ayiti, w ap toujou fè kòb ou. Depi ou met nan tèt ou, w ap toujou fè kòb ou. Ok. Se pa sèl lè w nan peyi blan ou ka fè kòb. Paske se ou menm an, se moun nan, se moun nan dabò. Se kalite moun nan, se pa kote w ap viv lan. Ya. Donk, pitit ou, absans madanm ou, pitit ou p ap manke w. Bon, Mwen m pa gen pwoblèm ansanm avè l. Pandansetan l chwazi pou l rete a, li mèt fè m yon kout telefòn, si se tikè pou m achte pou li. W ap achte l pou li, ou prè pou sa? Pou l desann tèt frèt. Men ou menm, santiman pa w se pa pou viv nan peyi etranje ankò, lakay li ye. Chili pa pou mwen ankò. Bon, m pa kache pale w, Ozetazini pa pou mwen ankò. Se lakay li ye. Lakay li ye, tonton. Mèsi frè m, bon vwayaj man. Oh, ok. Donk, te gen yon kesyon de 55 mil peso tou kòm taks pou moun k ap patisipe nan vòl imanitè a, ou menm ou peye l? Mwen pa 55 mil peso, yo te tire enpe, yo fè moun yo peye 30 mil peso. 30 mil peso, ok. Donk, ou menm a ki santiman ou pral moute avyon an la menm pou ateri lakay ou? Ah, santiman, santiman de jwa. Jwa. Men kisa k eksplike sa? Fyète. Ah, m gen plizyè tan men m sot lakay mwen. Ok. Apre m gen 3 zan, konbyen mwa? 3, non 2 zan, nenpòt 7 a 8 mwa. Ok. M sot lakay mwen, men m anvi wè fanmi m. 7 a 8 mwa ou di m? 2 zan. Ah ok, 2 zan, 2 zan 8 mwa, 2 zan, ok, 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 vrèman. M anvi wè fanmi m, m anvi wè tout moun mwen, m anvi wè mennaj mwen. Baz, peyi a pa pou mwen menn. Sa vle di ou t ap viv pou kont ou isit la, ou santi nostalji vle anvayi w pafwa. M raz, m raz, fredi nan kò, lakay mwen gade yon bèl solèy anba a menn. Ah, bagay tèt chaje. Bèl lanmè, bèl solèy, nèg Jakmèl mwen yo ankò monchè. Oh! Lakou New York cheri. Lakou New York, Raymond Delvin. Donk, an gwo, eksperyans ou nan Chili vle di kisa pou ou? Eksperyans mwen nan Chili vle, yon leson li ye. M mèt di w yon leson. Lè yon nèg vin Chili e leson ou vini. Ok. Nan yon lekòl ou vini, nan yon inivèsite. Ok. Sa vle di kounye a la, nèg pral met brenn. Donk, via eksperyans ou Chili la, ou santi ke ou gen brenn ase lè w rive Ayiti bon, pou al fòme yon lòt vi. Kite m di w, bon, kòm mwen nèg desann la, pa gen aktivite, pa gen kòb nan men yo, bagay, m pral met brenn kanmenm pou nèg viv. M pa ka ret nan peyi moun nan, m ap anrichi peyi moun nan, fè, ap travay nan peyi moun nan, lakay mwen ka travay tou, malgre dirijan nou ap voye tenten, men lakay mwen tou ka travay. Toutafè, toutafè nòmal. Donk ou menm jodi an la, desideman, wè pa wè lakay li ye. Jakmèl dwat, menm si m te rive Ayiti baw, m pran Pòtoprens a pye. Ou pap dòmi Pòtoprens, Jakmèl li ye. Jakmèl m prale. Ou te kite madanm pitit Ayiti? M te kite yon ti gason depi a 5 an, kounye a l gen 8 an. Waw! M pa bezwen wè ki volim nostalji ke w genyen. Ou pa wè sa m pot pou misye? Oh ah non, misye ap kontan. Ou ka, jan w ka konstate la madam, mesye, misye achte yon bèl tablèt pote pou pitit li. Monchè, misye ap kontan menn. Ebyen, ann avanse non zanmi m, ann avanse paske liy nan ap avanse. Zanmi m deja bon vwayaj menn e nou swete w siksè frè m. Ebyen mèsi menn, m kontan menn paske nou te toujou anbasad la avè nou. Non, nou toujou la, Mikototwa Show toujou la. Ou konprann, nou toujou anbasad la avè nou, pa janm lage nou, m kontan tou menn. E mwen menm tou m kontan paske rèv sa rive konkretize paske m ka konprann. Jodi an la gen de moun, mwen ta vanse. An kamouflaj wi baz. Tèt chaje. Mezanmi sa fè nou griyen dan nou la. Misye se bay atis nèt kap regle la. An kamouflaj wi. Bon wè, m pat janm konn bay figi m. Ok. Kounya map bay figi m. Paske jodi an la ou santi w fyè se de lakay li ye. Kounya pa gen pè ankò. Pa gen bagay konsa monchè. Ok. Oh peso. Bagay, e goud la kounya n konnen. E goud la ki enpòtan pou ou. E goud la ki enpòtan pou mwen kounya. Dola pa enpòtan pou mwen, peso pa enpòtan pou mwen. Ok. Fredi a, monchè, m pa nan bagay konsa. Lakay mwen m gen bèl chalè, bon lanmè, m lam boukannen, patat boukannen, tout bagay yo nèt mèt la. Donk an di gastronomi lakay la manke w, chalè, klima manke w. Ou konn yon bagay ki fin rive? Le maten lè m Jakmèl, chak maten, m leve al pran yon ti pate. Isi a la ou pa ka fè l. E sa k pwoblèm nan menn. Ou a jwenn lòt bagay ki prèske pa itil ou anyen. M poko janm pa nan bon tiyo Chili. M voye kò m anba tiyo a m ap benyen non. M poko janm plante nan yon rivyè non. Ou pa gen mwayen sa. M pa gen mwayen sa. Chak maten ou travay, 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 travay. Travay la ankò si w t ap touche kòb. Epi nèg yo ap moleste w menn, y ap mande w, y ap rele w pòlfya, y ap rele w. E neglo bagay, ah monchè. Donk ou santi w twouve w nan yon sitiyasyon. Non, baz, nèg, moun nwa pa sipoze al nan peyi blan. Ok, ok. Yon moun nwa pa sipoze al nan peyi, moun nwa pa vwayaje. Ret lakay ou menn ou travay menn. Ok. Si w ap pede vwayaje al nan peyi blan fè makak, se imilyasyon w pral pran mèt la. Donk ou menm. Depi sou koulè w sèlman yo gentan pran w. Ok. Mwen m se yon nèg ki fonse anpil, m fyè de koulè m. Yeah, yeah, men se yon, li nòmal. Li nòmal. Yeah, m fyè de koulè m. E kounya m konnen sa Ayiti vo. Ah, trè byen, ou di yon bèl pawòl wi la menn. Non, monchè, m pa t konn sa Ayiti vo, monchè, kounya m konn sa Ayiti vo wi. Donk, via eksperyans ou akeri isit Chili, e si w ta rive Ayiti kounya la yo ta di w y ap ba w yon viza pou Etazini, ou. Etazini? Men sa m bezwen fè nan peyi m wi. Lè gen lekòl konsa, m parèt a yon ti, yon bwat ti kawòl, ti kawòl, ti kawòl, ti kawòl, ti kawòl, ti kawòl, ti kawòl. E sa m vin fè. Epi pita ou retire mayo ou desann nan plaj la. Pita m retire mayo m desann nan plaj la, mwen m al bwè gwòg mwen, m pa nan ba bò lakay mwen, m bwè gwòg mwen. Se konsa m viv. M renmen temwanyaj sa. Chilyen e sa l fè li menm. Depi l gen kòb li pran plezi l, dominiken an gen kòb li pran plezi l, kijan m fè pa ka pran plezi m tou nan peyi m? Paske, monchè, ou di yon gwo bagay la wi zanmi m, w ap fè yon bèl rale la. Paske m vin reyalize yon bagay, Ayisyen toujou ap kouri, Ayisyen ap sòti nan byen pou yo ap kouri dèyè. Kòmsi yo pa konn enpòtans sa yo gen lakay yo. Monchè, wè lakay la, e konnen pa konn sa k lakay la tande. Dlo sèlman n genyen lakay nou. Te ka fè yon bann bagay. Ah monchè, baz, imajine w, imajine, met mask, sa, m tande maskali a, kounye a m pa rele maskali, m rele kach nen. Kach nen. M gentan Ayiti deja. Yeah, n ap koze, n ap koze, ann koze. M pa nan ka maskali a, m se kach nen. Se kach nen l ye. Pa bay maskali a la pyès. Ah monchè, toutan, depi w tande chilyen an di chouchou male, l gentan rive sou w lontan. Lè sa ou menm rale ba. E mwen menm, avan, la fwa dènyè m fè yon emisyon, m tèlman santi m enève, swit a pwopo endesan minis enteryè a te itilize kont imigran ayisyen. Donk tout sa yo pou ou se de desepsyon. Oh, nèg la di konsa nou soti, kòman nou parèt kòm yon menas pou li. Kòm yon menas pou peyi an, alòske yo pa wè bon kote nou tout, ke nou menm nou vin e, kòman m te ka di sa, nou vin pote sipò pa nou nan ekonomi chilyen an, paske lè w gade nou anviwon 100 mil imigran k antre nan peyi Dayiti, pou pi piti a 1000 dola ameriken kach nan pòch nou. Ay, e politisyen ayisyen k pa bon wi mèt la. Ah, m panse w pa t ap rive sou sa, si w pa t di sa, m t ap koupe w. Kòb sa a wè nou depanse a, si polisye te gen may nan may yo, yo menm yo te ka pran kòb la nan men nou, yo aranje peyi a avè l. Yo lage nou la piw. E gen gon prezidan m p ap fè politik, gon prezidan m p ap nonmen non l. E se sou li, sa pa t ap janm pase. Ti granmoun nan. Sa pa t ap pase. Non. Malerezman l mouri. E monchè, pa ti granmoun sa monchè, pè a, pè a. Ah, Se li menm sa pa t ap pase. Nèg lespri sa pa t ap pase sou li. Paske daprè ou menm moun k ap dirije yo la, se paske yo pa wè pi lwen ke pwent nen yo ki fè yo kite sa rive. On kesyon de mandyan. Sousou, sousou blan, depi w ap fè sousou blan, mèt la, w ap toujou konsa. Pa gen fyète. Pa gen fyète. Donk. Rickson François. Yo poko rive sou ou. Donk, ou panse. Ah, m gen paspò. Ou panse jodi an la, Leta ayisyen ta dwe chanje fizi yo depòl? Li p ap chanje, li p ap chanje. Paske lè w pran dè santèn de milyon de dola, ou vin enjekte nan ekonomi yon peyi epi lakay pa nou pa gen anplwa, pa gen anyen. Jodi an leta te ka kreye kondisyon pou nou rete lakay nou ak lajan sa. Wè sa yo fè, lè yo pa vle nou ankò. Wè sa yo fè, yo di konsa y ap desann to imigran k ap viv isi a. Yo pa fè l vre, yo pa ba n travay, yo pa vle ba n papye, y ap imilye nou. Nou pa nan kay. Se yon depòtasyon makiye. Depòtasyon sa makiye, yo met flè sou kote l, met ti gato, met ti bonbon pou pa janm wè ki jan y ap depòte w la. Paske lè w imajine w nan yon peyi tou menm, paske kesyon papye fò m di sa, pou moun ki pa konnen k ap gade la, Chili se youn nan peyi kesyon papye an ekstrèmman difisil madam mesye. Leta chilyen konn ekri w yo di w konsa pou w peye rezidans definitif ou, ou peye lajan an, epi aprè 6 mwa, 7 mwa yo voye di w yo rejte demand lan ankò. Donk tout rezon sa yo, se de faktè k antre an liy de kont pou yo depòte w yon fason makiye, yo pa fòse w kite peyi an, men yo mete w nan yon kondisyon pou w kite peyi an, se sa? Bon moun, tem di pawòl. Avan yo di yo anonse vòl la, m gentan fè videyo, men videyo m. M pral pase l pou ou. Non, li deja ap mache la, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. La, la, la nou pran, nou pran l klè la. Misye gen plezi wi la, misye ap ba nou plezi wi. Wè. Waw. Ay mwen pap defile m gentan rive Ayiti. Bagay serye men, ou son gwo atis men, ou son atis men. Waw, eske nou tande mezanmi? Gen moun ki renmen Ayiti toujou, tande sa. Sa e mwen menm kap defile la. Waw! Epi a bon ti mizik lakay, bon ti mizik lakay, bon ti pawòl kap fè w renmen peyi an. Malgre nèg kap chante a tou, m renmen mizik li men nèg sa yo voye tenten nan peyi a. Yo dewoute, yo dewoute. M pa konn, bon misye menm, bon kanmenm m ka bwose l wi, li fè kèk ti bagay men bon eleman l met la, eleman sa papa m pa ka konprann li. M ap lage l wi, bon lè m rive Ayiti m ap fè sa yo vle a, m pa vle mouri la sèlman. Ou klè, mwen menm m t al m t al nan èpòt la, ann avanse, ann fè ti avanse. M pa vle mouri la sèlman, sèlman si san m koule sou peyi, sou sòl blan. W ap santi, w ap santi w nil menn. Zonbi sa ap kouri nan tout peyi a. Li p ap rete. Li p ap rete monchè. Donk mwen menm avan yè, m al anbasad la menn, gon zanmi k ap pale avè nou, misye ap fè yon bon rale, misye ap di, bon, bon, bon mesye, bon, bon m ede w avanse menn, bon m ede w avanse. Konbyen moun k ap gade m la? Ah monchè, ou gen pou pi piti 100 konbyen moun k ap gade w la an dirèk. Anpil konnen m tou wi paske m yon nèg popilè, m yon atis mwen ye. Ah nan, monchè, ah monchè, ah monchè, m deja wè sa. Donk, Li gen yon zanmi ki t ap pale, misye ap di m konsa, monchè, l ka pale avè m, men l pa vle m filme l. Men m panse jisteman jodi an, se jan de bagay sa yo pou nou kòmanse rejte. Kòmsi, menm si w nan sitiyasyon difisil, ou pa vle, pandan w ap revandike pou w pa vle moun wè w. Jodi an li klè mwen menm, atravè mon emisyon Jenès Viktim, nou klè nou di jodi an, peyi Dayiti merite risèt. Paske lè w pran yon peyi pou de dirijan malonèt pran tout pitit peyi an voye l deyò, tout krèm peyi an voye l deyò. Ò peyi pa janm devlope san resous imèn. Kiyès ki pral devlope peyi an? Imajine w, epi yo sousou, se yon vye blan k ap fimen marigwana nan lari a, k ap dòmi nan lari a, parèt Ayiti la, premye djòb y ap ba li, gran djòb, nou menm menm n ap pase. Yo pral mete l travay nan palè. Epi yo pa vle kreye opòtinite pou pitit peyi an. E pa gen chilyen ki pou parèt nan travay, pou yo pran chilyen an, pou yo, mwen m t al nan yon travay baz, gen 4 ayisyen, gen 150 chilyen, 120, 153 chilyen, yo pran 150 lan wi, yo pran sèl grenn ayisyen wi, nou 3 ayisyen aprè yo di pa travay a nwa non, imajine w. Sa tris menn. Papye m, papye m, m gen papye m apèn gen 3 jou wi lè sa. Men mwen menm, e, ti pale a vrèman enpòtan, mwen menm kesyon m ap poze tèt mwen jodi an, m gen enpresyon ke leta ayisyen gen lè se vann yo vann imigran ayisyen, sitou, sitou kite m fon ti rale, sitou a konpòtman yo te genyen fas a vòl imanitè sa a. On vòl imanitè se pa leta k ap peye vòl lan. Yo pa t depanse on goud pou sa, yo te refize otorize vòl lan jiskaske se manifestasyon pasi pala ki rann yo oblije pran vòl lan, se fòske nou fòse yo pran vòl lan. Te m esplike yon bagay sa m tande. M tande yo t ap voye 180 imigran ale, ayisyen ale. Kounye a la, yo di fòk leta ayisyen ba yo gaz pou yo tounen, yo di non, yo p ap bay gaz. Yo di si nou pa bay gaz, p ap gen ase de gaz pou m pot tout moun sa paske a chak fwa Avyon an pi peze. Kounye a yo di konsa y ap voye 145 ayisyen, 140 ayisyen ale. Wè koze a, se sa m fèk sot ap di avèk yon zanmi la, mwen menm mwen di m konnen vòl imanitè lan se 100, se 180 moun pou pi piti. Li fèt pou Repiblik Dominikèn konsa, li fèt pou Pewou konsa, pou tout lòt peyi yo konsa. Kijan fè Ayiti gen moun ki nan kondisyon difisil ki vle tounen epi se 145 moun? Èske nou tande zanmi telespektatè la, m prèske pase a 150 moun, ok. Donk èske nou tande mesye telespektatè? Donk leta ayisyen refize bay gaz pou avyon an menm jan Repiblik Dominikèn fè l pou imigran yo, e se youn nan rezon tou ki koz yo genlè pa aksepte rezidan Chili ki twouve yo ann Ayiti pandan moman kowonaviris lan pou yo ta kapab pou yo ta kapab retounen nan avyon an. Imajine w ou gen yon anbasadè, sa anbasadè a fè? Kòman yo rele Pwofil, kòman? Fonfil, Fonfil Mondesir Junior. Sa k pase? Misye se moun k ap vin ouvè pòt machin pou li pou l antre wi. E se nèg sa yo travay yo vin travay. Nèg sa pa ak bouda yo vin kale. Afè pa yo vin regle. Woze yo vin woze kò yo. Moun k ap ouvè. Dewoule pou konpatriyòt ayisyen yo. Yon valiz a vanse. Pou y ale, mwen toujou di lakay. Nòmalman, lè mesye t al nan reyinyon. Yo isit lan, lè se pa konsa pral gade w Ayiti pa rapò ak altènativ ke w genyen. Se sa? Ya. Ok. Ou di m ou sòti nan zòn Plato. Yo pa peze lou daprè ou menm? Yon ti bak, yon ti bak. Fè bak silvouplè paske sa se règleman ayewopò la n ap respekte tout prensip. Fè bak silvouplè. Ok. Men si yo ta mande w pou peye pou yo, ou gen mwayen pou sa? Fè bak silvouplè. Fè bak freo. Ak yon ti bak, yon ti bak anplis, yon ti bak anplis. Yon ti bak toujou, yon ti bak toujou. Fè bak nèt. Fè bak nèt. Trè byen. E y ap rekòmande distans sosyal lan, y ap mande moun yo distans sosyal lan, fò l respekte, ki se pou pi piti 1 mèt 50. Se sa y ap reklame la a. Otorite yo la a trè strik nan kesyon sa a, y ap di moun yo fè bak, fè bak yon ti jan avanse, avanse. Bon, m panse tout bagay sa se kòrèk la, distans lan respekte. Wi zanmi m, dènye kesyon nou gen pou ou, jodi an w ap patisipe nan yon vòl imanitè e pou retounen sou sòl papa Desalin nan, e a ki santiman ou pral moute avyon an piske sa gen plis pase yon mwa nou t ap manifeste, nou t ap mande sa, jodi an nou rive, rèv sa rive konkretize, ann di a 99 pousan paske nou poko nan avyon an, e a ki santiman ou pral moute avyon an? M poko konprann ki jan de santiman. Non, èske se yon santiman de jwa oubyen m pa konnen, de tristès? Se yon gran jwa pou mwen paske nou jwenn vòl la gratis. Nou jwenn opòtinite a. Anpil moun gen lajan pou yo ta ale, yo pa ale, epi nou menm nou pa gen lajan pou desann yo gratis pou ale. Sa vle di ou menm la, se avèk yon santiman de jwa w ap tounen nan peyi w. Yon gran jwa. Men, konbyen tan w gen depi w ap viv Chili? M gen 3 zan 3 mwa. Ou gen 3 zan 3 mwa. Ou t ap viv poukont ou isit? Wi, poukont mwen. Ok, ou gen fwaye Ayiti, madanm, pitit? Wi, m gen madanm mwen Ayiti avèk 4 timoun. Ok, madanm ou Ayiti avèk 4 timoun. Donk, jodi a, a ki santiman ou pral retwouve madanm ou aprè 3 zan avèk pitit ou? Avèk yon gran jwa. Ok, ki kote ou sòti Ayiti ou menm? M sòti Ansagalè de Lagonav. Ok, Lagonav. Donk, dènye kesyon m gen pou ou, via eksperyans ou fè nan peyi Chili pandan 3 zan, kisa viv nan peyi etranje vle di pou ou? Bon, vi peyi etranje pou nou, se yon lekòl li ye. Se yon lekòl li ye, sa vle di ou aprann anpil? Se yon inivèsitè. Ou aprann anpil? Pou nou ka konn kòman pou nou viv lakay nou. Ok. Donk, jodi an la, kontrèman a lè w te vin Chili an, si memwa m pa fè m defo, an 2017, e ou te depanse lajan sa a pou vin Chili, si w ta rive Ayiti kounye a w ta gen lajan sa a nan men w, e kisa w panse, ki altènativ? M ap kreye yon aktivite nan peyi m pou m viv. Ok. Men, kisa k ta eksplike sa? Èske se koz pandemi kowonaviris lan ki vin frajilize kesyon ekonomik nou, ou dimwens, kisa k pa mache pou ou menm isit Chili, pèsonèlman? Pandan ke m Chili, m te trape yon maladi. Ok. Pandan 14 mwa, sa fè m 14 mwa depi m trape yon maladi tèt vire. Ok. Nan tout lopital m ale, fè egzamen, eskanè nan tèt, yo pa janm jwenn yon solisyon. Ok. Bon, m vin pa travay. Ok. E vi a vin vrèman konplike, m vin wè fòk mwen rantre lakay mwen. Trè byen. Se sa m toujou ap di, atravè plizyè sòti m fè, sitou nan sa k konsène vòl imanitè sa yo. Mwen m toujou presize sa, m konnen se pa tout Ayisyen ki nan liy nan la ki pou menm koz. Gen de moun m konnen k achte tikè pou yo te retounen Ayiti, men piske moman kowonaviris lan vin prezante, pa gen vòl kòmèsyal, yo pwofite de vòl imanitè sa. Men konsa tou gen de lòt moun tou, se pa vrèman pwoblèm ekonomik, gen de moun se maladi, gen de moun ki pa alèz ak klima. Donk ou menm se jan w sot eksplike m la a, se pou koz maladi k fè w retounen Ayiti. Wi, se koz mwen malad ki fè m retounen Ayiti. Paske si w pa t malad, nòmalman ou t ap ka travay. Plis tanperati frèt la pa fè m byen. Oh, ok. Tou fè men m anfle. Oh, ok. M pa ka manyen dlo frèt la. Donk klima a pa bon pou ou? Pa bon pou mwen. Dakò zanmi m, bon vwayaj. Salye fanmi w. Anfòm, anfòm. Santiman jodi an la, ou pral moute avyon an, piske nou konnen nou goumen anpil pou vòl imanitè sa a. A ki santiman? Bon, e premyeman nou salye ou ki ap fè yon gwo travay. Ok. Nan sistèm medya. Mèsi. E se avèk yon vrèman kontantman pou nou di ke nou ap retounen lakay nou. Petèt gen lòt moun ki Ayiti oubyen lòt kote, yo panse ke tounen nou Ayiti se yon mal li ye. Ok. Bon, nou menm ki ap tounen, nou pa wè se yon mal, okontrè li se yon gen, donk pou peyi Dayiti. Ok. Donk, m panse ke avèk mantalite ke n te soti Ayiti a, donk vwayaje nou vwayaje, n ap tounen ak yon lòt mantalite. Lòt mantalite. Lòt mantalite ki kapab pote chanjman. Ok. E anpil moun tounen, se paske nou te gen dè objektif pou soti Ayiti. Ebyen, lòske nou vwayaje, nou wè ke nou pa ka atenn objektif sa yo. Donk nou oblije retounen lakay nou pou n al travay. Paske m pa ta renmen pou prezidan panse ke se chay ke nou pral pote ba li, piske nou kite la n ale. Ok. Nou chak gen yon travay ke nou kapab fè. Ok? Pou pèmèt ke peyi a li menm rale yon lòt souf. Ok. E nou chak tou soti nan yon depatman, m panse ke avèk responsab depatman yo, donk nou gen dwa e devwa pou nou pale avèk yo, pou nou di yo, men fas avèk sa ke nou wè nan lòt peyi, donk men kijan yo menm yo ta dwe òganize yo. Men kisa k dwe fèt. Pou sa k ta dwe fèt pou peyi a li menm rale yon souf. Ok. Konfrè t ap pale de afè pipi nan lari a. M ap sonje ke m te ann Izrayèl. M pase Brezil, Izrayèl, Tiki. Donk, m gen yon pipi k ap pete fyèl mwen. M pa ka pipi. Piske m pa t gen kòb la nan men m, m pa ka pipi nan lari. Prizon dwat li ye. Ou konprann, se prizon dwat li ye. Sa yo, kòm majistra komin, kazèk azèk ta dwe fè sa, mesye. Nan chak komin. Yo pa bezwen kite se yon prezidan, yon senatè k ta dwe fè sa. Konprann, ou mete yon banyo piblik, ou fè moun nan peye menm te mèt 5 goud, e pa de lajan w ap antre nan yon jounen. W ap fè kòb epi w ap antre nan komin nan. Epi w ap kenbe peyi an pwòp. Ou konprann? Peyi, non sèlman peyi a ap kenbe pwòp, sa yo ap antre nan komin nan, si pa t gen wout oubyen te gen yon twou, ou ka bouche l avèk kòb sa yo. Ok. Ou ka ba moun nan yo dlo potab pou yo bwè. Ok. Men, moun sa yo se plis ale sou pouvwa, defann ti kòb yo a epi yo. Ki sans, ki san objektif, ki se yon vizyon pou peyi a. Se sa. Egzakteman. Yo pa gen okenn vizyon. Donk nou te kapab di yo pa gen okenn vizyon. Paske si yo te gen yon vizyon, m panse ke jan peyi a prale de mal an pi la, li pa ta pral konsa. E w ap swiv ke tout ti jèn yo ki ta dwe kontribye pou ede devlopman, ebyen fas avèk politik peyi a fè yo kite. Pa gen sekirite, pa gen travay. Ou konprann kòman nou pral fè viv? Bagay yo konplike nan sans sa. Malgre sa nou oblije retounen paske peyi a pa ka chanje avèk li menm sèl, li bezwen moun pou ki chanje. Paske peyi a se yon espas li ye. Li se yon espas, li bezwen moun ki gen tèt byen fèt, byen plèn, ki kapab panse, ki kapab travay pou peyi a devlope. Ok. Monchè, m wè ou fè yon bèl rale la, ou pale nou de Izrayèl, ou te de pasaj an Izrayèl oubyen ou t ap viv an Izrayèl? M te bò isit la, donk m te gen ide vwayaje oubyen al vizite. M pase an Izrayèl, m fè yon mwa, m tonbe Latiki, m fè yon mwa, apre sa m retounen la. Ok. Donk jodi an, Koko, ou menm, konbyen tan ou gen depi w ap viv Chili? Bon, antou m gen 5 an, men m gen 3 zan isit Chili. 3 zan isit Chili, ok. A ki objektif ou te kite Ayiti pou te di w ap vin nan peyi Chili? Kòm mwen te deja di w li deja, objektif ke nou te genyen an, donk nou te panse ke nou ap vini pou nou travay, paske mwen menm gen, m te kapab di m etidye agwonomi e syans veterinè. Deja se yon moun edike k ap pale avè m. M te panse ke m t ap vini pou m travay, donk non sèlman pou m ta mete fanmi mwen, pou m ede popilasyon m ke m soti a. Paske gen anpil moun ki pa kapab, pa kapab. E m te panse ke m t ap jwenn yon lavi miyò. Men lòske m wè m pa ka jwenn li, lè m te lakay la, m te miyò, m te ka ede yo plis. Donk m oblije retounen pou m al refè aktivite sa w te konn fè. Ke m te konn fè yo deja. Sa vle di daprè ou menm se lave men siye atè. Lave men siye atè. Ok. Paran m te dwe tounen depi an 2019. Ok. Men fas a sitiyasyon ekonomik la, m potko ka retounen kounye a, m jwenn opòtinite a, n ap gade wè. Kisa n ka fè. Men èske kèlke pa ou gen plan batay ou kòm Kòman fason pou repwodui tèt ou ekonomikman palan, le peu qu'il soit? Wi, non sèlman m gen teknik, taktik la pou m repwodui tèt mwen, men pou m ede lòt jèn tou, petèt ki lòt bò a, ki bezwen konkou. Sa vle di, kèlke pa, eksperyans ou nan peyi etranje, e kanmenm pral sèvi w de, kòman m te ka di sa? Byen pou w ede lòt moun e pou ede tèt ou tou nan peyi a. Pral sèvi yon bwa dwat non sèlman pou mwen, men pou lòt moun tou, espesyalman sou domèn agwonomi. Ki nan antouraj ou. Egzakteman. Ok. Ou gon mesaj pou nou fini, ou gon mesaj pou Leta ayisyen? Mesaj ke nou gen pou Leta ayisyen, n ap di yo ke se yon travay ki pa fasil. Fòk yo ede mentnan popilasyon, espesyalman jèn yo, avèk objektif yo. Pou yo pa kite peyi a, pou yo ale lòt kote, ka vwazen, ka vwazinaj, yo pa pral jwenn anyen, okontrè se imilyasyon y ap jwenn, men ankadre yo. Si moun nan pa ka fin etidye filo l al nan inivèsite, donk pou l wè ke se peyi, olye pou l sèvi peyi l, li oblije al sèvi yon lòt peyi. Poutan lòt peyi a pa t envesti ladan l. Se paran l ki pou ap vann tè voye l pati ankò. Konprann? Paran l ap vann tè, ap vann kay pou voye l pati. Sa pa, Aprè l fin etidye. Sa pa jis. Donk e pou gouvènman repanse bagay yo, remanye bagay yo, donk pou yo kapab bay yon politik stab, yon sosyal, kote moun nan li menm kapab santi l alèz. Trè byen. Ok? Kote ka gen yon sekirite, lè moun nan di ke monchè m ap fè tèl jaden sa, m konnen m gen yon kote ke m pral vann yon enfrastrikti, m pral vann li, ebyen pou m antre, non sèlman m antre yon ti kòb nan kominote a, men pou peyi a avanse. Pou peyi a avanse. Ou konprann? Donk, selon ou menm, ou wè bagay yo p ap mache byen Ayiti? Jamè, jamè. Sa fè plizyè prezidan m poko janm tande anyen. Pa anyen de bon k ap fèt nan peyi a. Prezidan sa moute dèyè do m, bon, m poko janm tande kisa l. Paske ou sou tout rezo sosyo, ou gen aksè a entènèt, ou wè bagay yo, ou konn kijan bagay yo ap mache. M wè kijan bagay yo ap mache e m gen fanmi mwen ki rete lòt bò a. Men malgre sa, sa pa anpeche ou pran desizyon pou tounen paske lakay se lakay. Lakay se lakay, donk se nou menm pou ki repwodui lakay, donk nou pral lakay nou pou nou kontribye avèk sa k deja lòt bò yo, sa ki nan tèt yo a ki te negatif la pou nou chanje l an pozitif, donk pou nou avanse. Ok. Deja frè m, mèsi e bon vwayaj. Senpleman, yon sèl mo de remèsiman pou kominote ayisyèn nan peyi Chili. On mo de remèsiman pou kominote ayisyèn nan. Paske yo pote sipò ban nou, e si te pat gras yo menm, lafen te ka tiye nou. Ok, ou vle endekse kèk non, oubyen sible yon ti gwoup? Espesyalman, m ap di mèsi a 4 sou tab lajenès, a tout gwoup la, e tout moun ki te kontribye, espesyalman Junior. Ok. Se Lami Junior espesyalman, epi Tania. tout ekip la an jeneral. Ok. M ap remèsye yo. Ok. Epi tou, m ap di tout lòt kominote, tout lòt moun ki te patisipe, ki te vin bay nou sipò, m ap di tout kominote ayisyèn nan mèsi. Ok, trè byen. E se gras a yo ki fè nou reyalize batay ke nou t ap mennen an, si te pa t yo. Batay sa pa t ap konkretize. Li pa t ap janm rive reyalize si te pa t yo. Ok. E m kontan paske yo te kolabore ansanm avè nou, m ap di yon gwo mèsi man a yo menm. Trè byen. E m ap di yo kenbe la pa lage, toujou pote sipò ba moun ki nan nesesite kòm dabitid, kòm yo toujou fè l la. Trè byen, ou menm ou pral kontinye lit lan lòt kote. Bon, e tou m p ap bliye tou, nou gen Jesi Foto ki te toujou la ansanm avè nou, ki t ap ban nou sipò. Ok. Epi nou genyen yon lòt, nou gen plizyè lòt moun ankò, bon, nou pa chonje non yo, paske non yo anpil. Ok. Non yo anpil, nou pa chonje non yo. Sitou nan kad jounalis yo, gen Jocelyn Saint-Vilus, Marc Desinord. Tout moun sa yo te la avè nou, bon, nou pa bliye moun sa yo. Ok. E nou di moun sa yo gwo mèsi, kenbe la pa lage. Ok, donk, e dènye kesyon nou gen pou ou menm, kijan, konbyen tan ou te genyen depi w ap viv Chili? Mwen te gen 2 zan 3 mwa. Ok. 2 zan 3 mwa, men kisa eksperyans sa a di pou ou nan peyi Chili? Bon, eksperyans lan, bon, m pa regrèt m te vin Chili, malgre m pa reyalize anyen. Men sa ke m aprann Chili, si m te ann Ayiti, m pa t ap ka aprann li. W aprann anpil bagay daprè ou menm? Anpil bagay, e m retni anpil bagay. Si m te ann Ayiti, m mèt te fè 10 an lekòl, m pa t ap janm ka aprann li. Waw, ou di yon gwo bagay wi la menn. Donk ou pral sèvi avèk eksperyans sa yo pou w al repwodui tèt ou ann Ayiti? Bon, si Leta ayisyen ban nou opòtinite. Si Leta ayisyen ban nou opòtinite. Paske dèfwa ou vle entegre w nan mouvman, nan batay la, Leta ayisyen pa ba w. Y ap bare w, Leta ayisyen ap bare w. Y ap bare w. Men si nou menm ki sot Chili a, si Leta ayisyen ankadre nou, n ap fè anpil bagay. N ap fè anpil bagay paske. Nan 2 zan, 3 zan, n ap fè anpil bagay. Ok, nou ka kontribye. Nou retni anpil bagay e nou aprann anpil bagay. Ok. Nou ka fè anpil bagay. Trè byen. Ou t ap viv pou kont ou isit? Wi, m t ap viv pou kont mwen. Ok, men ou te kite madanm, pitit Ayiti? Wi, tout fanmi lan ann Ayiti. Ok. Ki kote ou sòti Ayiti ou menm? Okap. Ok. Nèg Okap. Trè byen. Donk jodi an la, sa yon santiman de jwa w ap retounen lakay ou pou al wè fanmi ou depi plis pase 3 zan? Anpil kontantman, anpil kontantman. Anpil kontantman. Ok. Ok, donk ou menm, ou gen chwal batay ou. Lè m di chwal batay lan, kòmsi ou gen plan batay ou lè w rive Ayiti ekonomikman pou w repwodui menm si bagay yo pa bon. Ekonomikman palan non. Paske m prale la, menm kòb machin m pa gen nan men m la, pa gen anyen, pa gen anyen. Ok. Paske pa depi maladi a kòmanse anpeche Chili, tout bagay bloke, nou pa travay, nou pa ka peye kay, nou pa ka peye bil, tout moun konnen. Reyalite Chili kòman ye, obligatwa fò w peye bil, fò w peye kay, fò w manje. Toutafè, toutafè. Toutafè nòmal. E ou p ap travay. M ka konprann sa. Lè w rive ann Ayiti la, paske w pa gen anyen, men kòm etan lakay se lakay, ou oblije ale. Ou oblije ale. Ou oblije ale, lakay se lakay. Men, swivan sa w di nou la, avan se pandemi kowonaviris lan ki vin frajilize ekonomi w, sa vle di ou t ap travay nòmal. Non, m pa t ap fè yon gran choz, men m te ka defann kòb manje. Ou t ap defann ou. Paske nan peyi Chili, depi w pa gen papye, ou pa ka travay. Ou pa ka travay. Sa vle di ou pa t janm gen papye isit? Non, m pa t janm gen papye. Anojou, menm lopital, depi w pa gen papye, ou pa ka al lopital. Waw, ou pa bezwen di m sa w pran zanmi m, paske m ap viv isit lan depi yon bon ti tan tou. Ou pa kapab. Sa vle di menm rezidans tanporè ou pa t janm gen chans pou w te genyen? Non, m poko janm gen anyen menm. Mangi sa a, yo fè m peye multa 2 fwa. Waw. Paske m pa janm gen papye. Paske m te rive Chili nan dènye avyon moun ki te vini yo an 2018. Ok, lè yo t ap voye moun tounen an. Non, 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 non. Sa vle di m te vini Chili apre yon dekrè prezidan te pran an 2018. Ok. Li te fè konprann tout moun ki antre apre 8 avril, menm si w antre nan peyi Chili, Leta pa rekonèt ou. Ok. Lè sa mwen menm te antre le 14 avril 2018, sa vle di m te gentan apre dekrè a. Sa vle di piske m te antre apre dekrè a, m pa gen chans pou m jwi okenn privilèj. Ok, sa vle di ou vin sanse ilegal nan peyi a. Ilegal. E yo fè m peye multa 2 fwa paske m ilegal. Men, ou peye multa 2 fwa, yo pa janm pwomèt ou pou ta gen kat rezidans tanporè a? Non, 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 sa vle di se mwen ki pou depoze yon kontra. Ok. Pou m te ka jwenn papye. Ò, m p ap travay. Pa gen travay ki vle pran w san papye. Ok. Ò, pou jwenn kontra, fò w ap travay. Waw! E travay yo pa vle pran w san papye. Bagay yo konplike. E Leta p ap ba w viza sanzavwa ke w pa gen yon kontra. E travay la tou, li p ap ba w yon kontra san ke w pa gen papye. Donk, yo mete w nan yon sitiyasyon difisil. Ou pa konn si pou monte, si pou desann. Se sa bon. E kounye a, finalman, maladi a vin mete pye deyò. E si yo pa rekonèt ou, yo p ap ba w travay tou pandan maladi a. Non, yo p ap ba w. Menm kay moun pè anfèmen yon kay. Non, li nòmal, si yon moun te nan yon kay pou kowonaviris lan la oblije rete nan kay lan jiskaske sa chanje. E sitiyasyon vin konplike jiskaske wè nou pa ka peye kay, se nan lari nou vin ap dòmi anbasad ayisyen an. Nou fè anviwon 12 jou ap dòmi nan anbasad. Twotwa cho la, ou pa anvi pale? Ok. On sèl ti kesyon. Ou kontan oubyen a ki santiman ou pral moute avyon an? Tristès, jwa oubyen? Kontantman. Kontantman. Poukisa kontantman? A, paske m pa byen. Paske w pa byen, men w espere ke lè w rive lakay ou, tout bagay prale byen. Gras a Dye. Gras a Dye. Ki kote w sòti Ayiti? Lagonav. Lagonav, ok. M gentan pale a plizyè moun Lagonav la. Konbyen tan w gen Chili? 3 zan. 3 zan. Ou t ap viv pou kont ou oubyen an fanmi? Pou kont mwen. Ok. Ou gen madanm, pitit Ayiti? Wi. Ok. Donk jodi an la, moun yo ap tann ou de fason enpasyant. Ay, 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 monchè. Ou pa ka eksplike kijan moun yo ap tann ou. Ay, ay. Ou kontan wè, w ap kontan wè moun yo tou. Bon vwayaj zanmi m. Dakò, dakò. Anfòm, anfòm. Mezanmi, jan w ka konstate l la, moun yo nan liy, e moun yo nan liy, y ap prepare, y ap tcheke. Ok.